Bonswa tout mesye bèl berejèn mwen yo, medam bèl tablèt mwen yo, kòman nou ye? Jodi a se pa lòt moun li ye, se Loud Astuce ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo. Wè jodi a la m vini avèk 5 pòz diferan, ou poko konnen l wi. Wè depi w eseye pòz sa yo, ou pa ka pa dous. 5 pòz diferan m pote pou ou. Rete nan videyo a. Avan m kòmanse m ap di w si w poko abòne fè sa rapid paske nou gen zen nou pral lage, nou gen koze nou pral fè, si w pa abòne w ap pèdi yo. Nou prale pou premye pòz la. Jan ke n ap gade la la, pozisyon sa rele position de l'antilope. M p ap ba nou manti. Wè lè w pran pozisyon sa, non sèlman ou sweet paske ou anlè. Oh my God, ou wè lè w konsa, ou anlè cheri. Ou pa konn anyen, je w fèmen, epi ap bo gigit la. M pa bezwen di nou al eseye. Ou wè lè w fin bay pozisyon sa, m p ap ba nou manti. Kè madanm ou ap toujou an jwa. Kè mennaj ou ap toujou an jwa. Oh my God. Wè lè w fini, fò w bwè yon ti diven wi. Ya, bwè yon ti diven. Paske w konnen w sot travay. Anhan. Bwè diven pou w ka remoute fòs ou. Ann ale, nou prale pou dezyèm nan cheri. Dezyèm pozisyon ke m konnen w ap renmen. Li rele l'union des suspendus. M p ap ba w manti, se anlè. Jan n ap gade foto a la, se anlè cheri. Wè lè w pran pòz sa yo. Oh my God. Yo leve w anlè epi y ap ba w berejèn. Oh, wè lè konsa, ou santi w nan syèl. Lè konsa ou santi w nan syèl, ou sispann, ou anlè. Oh my God! Mezanmi! Epi w apiye konsa, ou gon jan ou leve w anlè a, ba w berejèn nan epi de men w konsa, de men w sou kabann nan w ap pran fòs. M p ap ba w manti. Al eseye guys. Al eseye. Loud Astuce se bon bagay l ap pote. Ou wè lè w fini, lè w fin pran jan de pòz sa yo, fò yo ba w ti. Wi, lè w fini fò w fè yo ba w bon masaj pou yo byen masaye men w paske men w sot anlè, lè w sot sispann anlè, oh my God! Wi, fè yo ba w masaj, sa vrèman ede w pou destrese. Wi, moun pa w lan li ye, fè l ba w love, ba w plezi, dejwe l! Dejwe mennaj ou, dejwe madanm ou. Wi, dejwe l. Ha ha! Dejwe l. Wè la, Nou pral pati pou pozisyon pi rèd. Oh my God. Jan w ap gade l la la, sa se twazyèm pozisyon. Yo rele l l'arbre à fruits. Ou wè lè w pran pozisyon sa, gen anpil Ayisyen ki rele l chat boure. Ou konn Ayisyen toujou ap bay non, men vrè non an se l'arbre à fruits. Oh my God. Èske w wè kòman l fèt? Mesye a bese, li mete de jenou l sou kabann nan, epi ou menm ou mete dèyè w anlè sou de jenou l, epi sa w tande a l ap ba w berejèn. L ap ba w berejèn, wi, w ap pran bon berejèn. Epi, ou wè sa k pi bèl lan, li kenbe pye w yon fason pou l kapab gen fòs. Èske n ap swiv, mezanmi? Al eseye, ou ale pou eseye sa, ou pa ka pa swiv non. Oh, oh, bon m di w. Ou wè nouvo pozisyon sa yo m pote pou ou an. Se yo k pral fè w dous. Nou prale ankò pou katriyèm pozisyon an. Li rele position du cheval à bascule. Èske nou wè jan l fèt? Ou wè jan l fèt lan? Mesye an li kouche, epi ou menm. Ou vin chita sou berejèn nan, epi ou mete de men w sou pye l yon fason pou w ka pran fòs. Oh my God, epi sa w tande a plezi, berejèn. Se sa. Wi, abòne avèk Loud Astuce, paske se sou paj sa w jwenn tout bèl videyo. Wi, bèl videyo plezi. Epi w gon jan lè w anlè, ou gon jan w fè al se, oh, oh. Epi w wè nan moman w ap pran bon bagay sa, gon fason w fè alsiyis pitit se. Wi, al degaje w, jan w tande l la. Epi yon lòt bagay ankò, lè w fini toujou masaye do moun nan, paske rèl do moun nan, li vrèman sansib, oh my God. Wi, dejwe moun nan, menm nan lanmou al avè l, ba l plezi. Nou nan lanmè, ba l plezi. Nou pral pati cheri, nou pral pati pou senkyèm pozisyon. Oh my God! Hey! Depi sou lè l nou wè gen bagay, gen koze. Anmwey! Pozisyon sa rele position de l'arc-en-ciel. Ou wè lè w pran l, se anlè sèlman w jwe rete. Wi, jan w wè l fèt la. Oh my God, ou gon jan w kenbe men mesye a anfas ou ka jwenn fòs, epi yon pye w pase nan senti l, epi Oh my God! Ou fè yon ti panche epi l pase men l nan senti w l ap ba w berejèn. M p ap ba w manti, w ap byen jwenn. W ap byen kontre. W ap jwenn bon bagay, w ap sweet. Oh my God! Gon jan konsa, wè, lè tèt ou pandje konsa, w ap gade syèl la, gon jan w fè l. Oh, al degaje nou bebe m yo. Men se de videyo sa ke m te pote pou w, m espere ke w ap renmen l. Ou wè si w renmen travay m ap fè a, pataje, pataje, konsa m ap gen plis moun, m ap pote plis bagay pou ou. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.